est toujours séduisant de définir un talent par une formule. Mais plus ce talent est grand, plus il confirme au génie. Plus il déborde de toutes parts les définitions où l'on a voulu l'enfermer. Fernel Valcourt, surnommé à juste titre le Molière haïtien, a su peindre et dépeindre la société haïtienne sous toutes ses formes. Après 20 ans de carrière, battant tous les records d'entrée à ses différents spectacles, tant en Haïti qu'à l'étranger. Jesifra, l'un des plus grands comédiens haïtiens, dont la devise est de vous faire rire, même lorsque vous avez oublié de rire. Mesdames, Messieurs, le grand moment est enfin arrivé pour oublier le stress. Amusez-vous en écoutant le comédien numéro 1 haïtien, Jesifra. Bon divertissement. Bon divertissement. Sot nou fèt la, wi. Mezanmi, gade. Gade pantalèt la. Gade pantalèt la, se wòz, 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 wòz. Bon, poukisa li mete yo? Yon kilòt. Al mete yo sou rakèt, mete yo sou pengwen. Ala kote gen koze papa. Li mete sou yon liy. Antouka se pantalèt la, pantalèt la se wòz. Bon, kounya la, mwen pran yon baryè, ebyen bezwen sa, sa m te bezwen li. Ay, bon, kounya la, se ti wòl la tou tande kraze, se wòl la tou se te yon pou anivèsè m. Sa fè 2 fwa m mete li. Premye fwa m mete la, li te gon kout dlo, m al pase nan dlo, li sitèlman bese nan dlo a, m manke nwaye. Ala kote gen koze papa. Ou fout moun nan achte yon bagay pou ou. Achte yon bagay. Sa sitèlman solid, li fout tounen solidite. Ala kote gen koze papa. Anmwey! Hey, bon. Chak jou nan diskisyon, mwen pa pase pou n pa joure. Toutan nou vle kite sa, kè nou di l pa vle sa. Bondye malgre tout diskisyon, epi yonn pa ka viv san lòt. M pa konn kisa m ta fè aprè ni pou Celimèn, ni pou Celiwèz. Celiwèz jalouz, Celimèn nan menm son frekant. Ala kote gen koze papa. Li fè ti jalouz wi men son li pi frekant ke Celiwèz. Avan yè fanm yo pa anndan menm nan jaden an pou Celimèn konprann pou ap vin di zanmi. Atche mesye! M te kwè Celimèn fon bèje mouye pou mwen. Ala kote gen koze papa. An nou ri. Ala kote gen koze papa. Wouyy! Ala paj. Eh bon kounya la sa m pral fè la. Se mwen menm ka pral pwan sanm pou m jere 2 medam sa yo. Celiwòz, Celimèn. Avan yè, Celimèn al nan jaden an. M fè l kado yon fig. Men m di Celiwòz se vann vann li. Men jan m te wè l te reponn mwen an sanble Celiwòz se yon moun genlè l te wè. Du pain capter les hommes si vrèman w ranpli misyon w. L'homme est comme un enfant qui cherche affection et protection. Femme, si tu veux des étoiles, il faut voyager la nuit. Se menm jan si w al nan mache, ou ta dwe al vann sèlman. L'homme cherche le bonheur, le bonheur divise les hommes. L'homme reste insatiable même quand l'univers lui appartient. Ala kote gen koze papa. Lamizè fè malere lakay defigire. An nou tou vire gade Bondye ak zansèt yo pou nou sispann nan mizè rere. Twa ka fanm ak gason se èy pou èy dan pou dan. Konfli sa p fè navèk e mazora alafwa. An nou fè konsesyon pou nou sove timoun yo. Nan batay antre nou, etranje ak vwazinaj kontan. Nou ta dwe met tèt nou ansanm pou yo pa konn afè nou. Ala kote gen koze. M wè Seliwòz ap fon pakèt enteresan. Li ka antre nan kozanm ake Jesifwa. Li ka divize nou. Nèg k ap kopye sou Jesifwa yo. Men bouchon nou. Bann vòlò gwòg dous. Kilè yo di nou se ka oungan maye? E Bondye k ban m do mwen. Ni cheri oh. Amusez-vous en écoutant le comédien numéro 1 haïtien Jessifra. Ah, vini cheri, bon, kòman ou mwen koupe fanm dous lan m ap vini, pa janm pa enteresan. Ah, pa fè sa cheri, chita baby. Ou pa sa move, pa move. Bon, m ap vini, sa w gen? Konnya, depi w wè konsa nan mache sot goumen. Siman yo dwe wonfle w. Ou pa vin di m la. Ala kote gen koze papa. Se pou m sot nan jaden an, epi m wè Celimèn ak yon fig anwo dwa l. Pa se Celimèn. Mwen menm ki ta pral kite Celimèn vin nan jaden m. Pa fè m bagay konsa. Ou sezi? Non, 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 Celimèn ki te nan jaden an? Wi, m rantre tou piti, m rantre tou piti, tou piti, tankou yon ti chat. Epi mwen mal kache dèyè yon pye bannann. Epi sa w wè? Lè m gade, m wè se li menm ak gwo rejim figay anwo tèt ay. Non men tann, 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 se li menm ou wè ki sot bò jaden m nan. Bò jaden an. Anndan jaden an menm li soti? Wi, apèn l ap soti. Woy! Ou pa kote se li menm, si m te fout ou, m fout ou sabò wi. Non, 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 non. Tout wè se li menm vin fout el nan jaden fout vòlò fig la hein. On fig oubyen on bannann mi w? On fig, on fig, on fig. Oh, m gon fig m tap chache m pa wè. I te kòmanse ap mi w? Wi. Ala kote gen koze papa. Oh, Celimèn vòlòz. Men la. Kòman? M konnen w di konsa w pa ke Celimèn. Bay ou bay fig la. Non, non, m pa avèk. Gade, gade, ban m pale w byen. Celimèn, s on moun, s on machann bannann li ye. Ala kote gen koze papa. Celimèn s on moun, sesi sela. Kòmsi ou wè Celimèn menm? Kòman fè m pa wè l la? E pa moun ki di m non. M wè Celimèn ak de grenn zanmi. Celimèn, se pou kont li w te wè l oubyen pou kont li oubyen yo 3 oubyen yo 4 konsa? Celimèn, yo 2 m te wè. Aprè m vin wè l pou kont a l. Merd! Gade kijan yon fanm vòlòz mesye Celimèn vòlò, vòlòz Celimèn vòlòz Celimèn vòlòz. Ala kote gen koze papa. Oh! Ou ipokrit wi. Non e pa ipokrit, èske w wè l? Ake de grenn djanm wi m wè yo. Ou si sa tou lè 2 wè l? Wi. Ou ki bay fig la wi. Non e pa mwen pa fè m. Bon ok, èske w te wè l? Ta plonje l ba li. M pa te wè w ta plonje l ba li men e ou ki bay li. Se li menm pa, se li menm pa t ap rantre nan jaden konsa pou l pran fig la. Se ou ki bay li. Ou te gen randevou ak li. Dayè, se li menm pa t ap rantre nan jaden pou l te pran fig la pou kont a l. Se ou ki bay li. Se ou ki bay li. Ou vin pran pòz kreyòl la pou yon ti fig. Ala kote gen koze papa. Pou yon ti, on rejin bannann, pou yon ti rejin fig ki kòmanse ap mi w. M konnen w di w pa ke l. M konnen w di w pa ke l. Non, m pa avè l. M pa avèk li ditou. M pa ke se li menm. Ou pa ka fout gen don pou ap vin di konsa, sesi sela, pou bann radòt, kòmsi ou nève, ou nève. Sa w poukisa w nève, m wap kriye? Poukisa m nève konsa? Hein? Talè m pa fout fè w ban m sentiwon m t achte pou ou pou anivèsè w la. Kisa? Sentiwon talè m fè w ban wi. Pou fè m ba w sentiwon ou t achte pou mwen pou anivèsè m nan? Ah ou mande m sentiwon ou te ban m pou anivèsè m? Bon, mwen menm tou, remèt mwen chante m nan m te chante pou ou a jou anivèsè w la, lè sa lemond antye t ap bat bwavo. Remèt mwen chante m. Non sèlman w ap remèt mwen chante m t achte yon lo mango pou ou fò w remèt mwen l tou. Bon, mezanmi twòp pale. Chérie, aujourd'hui c'est ton anniversaire. C'est normal pou m pot kado pou ou. M ap fè tout sa m kapab, menm si m prete, fòk nou fete. Dodo chéri, happy birthday. Ti gwo, ou pa pou mwen ankò. Ede m retire l non. E pa pou ou ye pran l. Ala kote gen koze papa. Kòw fè m pran l nan. Pran l. Degaje w pou retire l. Merd. Men fout sentiwon. On fout sentiwon. Gade fout gwosè on sentiwon. On fout fanm achte pou on moun pou anivèsè l. Ala kote gen koze papa. Ou pa fout wont. Ou pa wont. Men fout se ou ye. Wi met mwen chante anivèsè m te chante pou ou a. Pran. Non, kite m. Ala kote gen koze papa. Men lè m pran l. Te fout men lè m pran l. Jan w te renmen. Jan m te fout renmen l, se vre men jan ou fout vin fè m rayi l. Rete la. Mwen menm fout konn karese. Ah, si mwen pran senti an pou bon lòt nèg ki konn karese. M ba ou. Ah, kounye a pi fèt de sè li menm w ap pale. Manti. Eh, ou rive m lakay la. Eh, grangou prèske pete frè an wen. Tout sa w gen nan jaden, se Celimèn, Celimèn, Celimèn. Manti, e pa vre lòt lè nou te fout ale ou tay fout keyi pwa. Ala kote gen koze papa. Nan ki Celimèn te ye? Kounye a mwen fout pran on sentiwon w achte pou mwen pou anivèsè m. Ou pa wont? E m konnen w di w pa ke Celimèn. Mwen m pa vle l menm non, ou menm di w ki tay keyi pwa. A ke fout gwo tete l la. A fout gwo tete l la. A ou pap di sa devan l. Non m pa di sa devan l la. Celimèn ou pa chak tete l. W ap di w fout kalbas peyi. Ala kote gen koze papa. Ou pa wè w. Ou pa men, ou fout senti yon moun achte pou ou men li, men li, men fout senti yon moun achte pou yon moun. Vye sanwont. Ou fout senti yon wap fè tenten pou mwen m panse ou ta fout pa kite moun konnen kounye a pami moun ou di baw senti yon tache mwen pou anivèsè m e lè vini senti yon sa anpil moun wè l yo mande si map travay nan edh. Ala kote gen koze papa. Si map fout travay sou poto. Ala kote gen koze papa. Ou tande? Wi, yo te dim sa. Men kounye a ou fout fèm wont, ou fout rete, ou fèm rete san sentiwon. Non, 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 non. Ah wi, fout fè l'amour. Se vre wi menn. M pa fout konprann ou. Lanmou pa w chaje ipokrizi. Chak lè w avè m, w ap di m pi dous. Kounye, si m te konnen w te konsa, m t ap fout mande w yon reyinyon de paran. Pou te mande reyinyon de paran? Wi. Ah, e bon w malad, Bondye ki fè tou, ni manman m, ni papa m, toule de mouri. Toule, ah, bon se sa yo ap kale kò w konsa, ou pa gen paran pou yo mande reyinyon pou ou. Ala kote gen koze papa. Mwen se pa mò m pè, m ay nan simityè kote yo. E bon n ale non. Ki bò? Bondye ba nou. Ala kote gen koze papa. Men se vre wi men on moun kòmsi gade men sak dwòl la wi fòm pale la sosyete a ki jan de moun ou ye lanmou pa ou chaje ipokrizi. Mwen? Wi chak lè ou avèm wap dim pi dous. Lòt jou yon fanm map fout sanble yon lajan kòb la rive pli de fout 900 dola. Ou fout foure grif ou dan lajan, ou pran plis ke 100 dola ladan. Ala kote gen koze papa. Bagay sa epi kounya la wap fout wap fout pale lèd avèm, on ti sentiwon on ti sentiwon fèm kado pou anivèsèm ou pranl. Bagay sa bon pou le moun tande. Kounya wap fè moun pou mwen. Wi map fè moun pou ou. On fout sentiwon ou fout ban mwen. Lòt jou fanm nan achte yon tenis pou mwen. Ou fout achte 2 grenn goch. Ala kote gen koze papa. Ou te mete l nan pye w. Wi m mete l nan pye m le jou m tap soti m te prese. M te prese m mete l. Ala kote gen koze papa. Se pou ale pou al jwenn se li menm. Poukisa pou m al jwenn li menm? Poukisa pou al jwenn li? Ban m chita pou m ba w. Ban m pale w poukisa pou al jwenn se li menm. Premyèman, m rankontre ak Celimène ay nan jaden. E pa moun ki di m non. Mwen wè Celimène ake de grenn je m. Ak kisa w wè li? Dezyèmman, m rankontre ake ak on rejim fig k ap mi. Ah, ou rankontre avè l, fig la kòmanse ap mi? Wi. Merde! Ala kote gen koze papa. Koulangit! Oh! Ake kandi chaje sifwa pou trap on bèl rejim fig konsa pou bon fanm wi. No, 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 no. Mwen ki ba li se pa mwen. Si mwen se li mennen nan jaden li fout vòlò fig. Ou ki bay li. Non. Ou ki bay li. Atò, bon m di w non se pa mwen. Se ou si tèlman konnen mwen ki ba li l kounye a gade sa w fè. Kounye a imajine w la sè Limèn ta vin ak on sentiwon pou mwen tou. Kounye a w pral fè jalouz. Ou p ap dakò. E li pa pote l. Ala kote gen koze, papa. E i pa pote l. Bon, se nòmal pou l pote l, bon, si m pa genyen. Ou fin ban m yon senti wòch se mwen pou anivèsè m, epi w pran l pou tèt Celimèn la kontire vin fig. Ou pa wont la si ta pote yon sentiwon pou mwen, poukisa m pa pran l? M oblije. E ou pa pran l? Wi, m oblije. Kòman m pa pran l lan? E si m pa gen? Si w pa gen? Non. Kòm ou pa gen an? M gen sentiwon. E sa m t achte a? Ala kote gen koze, papa. Non, e pou sa di remèt ou wi. M oblije pran l. Bon te di sa. Ala kote gen koze papa. Oh se talè la ou di konsa bon sentiwon ou di ou te di sa ou bliye. Oh ou met pran l. M pa bezwen l non mwen menm nan. M pa fout bezwen l non. Ala kote gen koze papa. M pa ale. M pa bezwen l non. E frekan w ye. Ou fin al jwenn sentiwon an pou mwen. M pa fout bezwen. Ala kote gen koze papa. Pliske w ban m sentiwon bak, ebyen chante m te chante pou anivèsè w la tou, ou mèt pran l bak. Jesifra sou sèn tout dan deyò. Tout dan deyò. Pi Jesi pale dan kase kòd. Dan kase kòd. Jesifra sou sèn tout dan deyò. Tout dan deyò. Pi Jesi pale dan kase kòd. Dan kase kòd. M renmen w anpil Jesifra. Ah wi, m konnen w renmen m baby. Lè ou. Près. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifwa, defòme l, lage sou chanèl yo. Sa, n ap ripòte nou. Paske Jesifwa gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifwa. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi! Piti! Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.